nasyonal ki nan lòt depatman yo. Se ou, se pakou ta w pou yo pase anvan. Avan pou dosye a al pi lwen. Bon, e gon bagay k ap pase nan zòn bò isi a. E m kwè w la. E byen si ke w ka konnen, ou gen dwa pa konnen. M gon nèg ki dwe m 6 kochon. Ebyen, kochon yo gen 2 zan. Misye poko ban m. Men kot papye yo, kot papye yo te bay misye? Se kochon m peye nan vant. M peye 6 kochon nan vant. Men nou te siyen tribinal? Nou pa siyen tribinal antanke 2 moun nan zòn nan. Non, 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 bagay yo pa ka fèt konsa. Kò ki moun li ye? Anpami. Anpami. Wi. Ok, misye, sa e pèsonaj pa m wi. Pèsonaj pa w? Yeah, ben, ou kontre nèg sa yo, se yo k ap fè kanpay mwen lòt bò an la. Anben, si m byen konprann, pèsonaj pa w, m ap jwenn kochon yo. Wi, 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 ou pa gen pwoblèm. Se touswit pou m jwenn kochon yo. Ki sa k pase w menm a misye? Èske misye di l p ap ba w kochon yo? Bon, daprè sa m di misye, m vin kot misye, m mande misye kochon, misye di m konsa, se 2 kochon l ap ban m. Nan 2 kochon yo, li gen yon kochon ki gentan fè pitit deja, li di l p ap ban m nan sa yo, se nan lòt kote. E kochon m gen, lajan m gen 2 zan nan men misye. Daprè m gen 6 kochon nan men misye. Ebyen, jij Kanboul, misye pral marye. M vin la. M pa t ap vin kote w non. M pa vle fè derespektan sa. Pou m pa pase kote w a. Ok, ok. Papye maryaj misye gentan regle. Mwen menm m vin kote w. Maryaj sa, jij Kanboul, li p ap ka fèt nan zòn nan. Non, ou pa ka di sa. E Anpami se vòlè. Anpami se vòlè, ou konn sa. Non, m pa konn bagay konsa. Ki m pral fè konn sa? Malpougra nan move dil. La Anpami, se vòlè yo ye. Oh, oh. Ou konn sa. Antanke jij. Mwen m di w m pase. Konn sa. E sèl si omwen yo te ka pote, yo te vin pote m plent pou nèg yo. Bon, yo pa pote m plent pou nèg yo. Ou pa konnen. Nèg yo di m y ap travay dèyè a. Pèp zòn nan se ti sousou. Mwen m pa konn nan souf nan tchou a moun, m pa konn nan ti sousou. Men m kwè nèg yo pale byen de ou, Pè Kolo. Y ap pale byen de mwen, yo konn se yon vyolan m ye. Okontrè, men yon pakèt bann moun nou ta pral arete lòd dèyè a la pou tè ki pran tè. Men nèg yo menm nonmen non nan afè tè a tou. Mwen menm? Wi, nèg yo di w gen tè nan men w, tout bagay sa yo. Men yon sèl bagay, pou dosye Anpami an, misye sa e moun pa m. M pa konn afè moun pa w, ou pa ka ap regle bagay ti vòlè. Si w ap regle bagay ti vòlè jij Kanboul, gwo leta ta dwe arete w. Oh! Wi, gwo leta, gwo otorite ta dwe arete w jij Kanboul. Non, oh. Ou pa ka ap fè papye pou vòlè. Granmoun, bon, ou pa ka vin la kan jij Kanboul, ou pa ka ap bagay pran dyaman parèt sou mwen. Konsa pou w ap pale avè m, ou konprann, si ou pa t gen moun t ap arete w. W ap tire m nan lakou la. W ap tire m jij Kanboul. Kisa w gen a misye menm? M pa misye vòlè nèg sa yo ye, nèg sa yo pa ka marye. 6 kochon. Oubyen ok, m pral, m ap siyen chèk pou ou. Chèk kisa? Èske ou gen pyès sou ou la? M pa bezwen pyès, m pa p travay nan leta w ap ban m chèk. M pa p travay nan leta w ap ban m chèk. Se kounye a w ap ban m chèk? Kounye a, m pa nan kontrebann. M pa nan kontrebann, jij Kanboul. Se pou fè bagay yo sosyal, se pou fè bagay yo sosyal. Kiyès sa? Onè, bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen wi. Pou n pa di demen fete m sèl konn renmen misye a, m pase wè nou kanmenm. M renmen sa wi. Sa? Byen. Sista a lòt semèn. Kòman sista a? Kòman? Paske Dema Fidèm toujou ap di m men mennaj, mennaj, m toujou ap di sa se mennaj zanmi m konnen sista. Nan fason sa w di l? Nan fason sa m di l? Ou sòl la ou konnen m pa ka, m pa kache w. Ah m konnen, m fè kòmsi m pa t konnen, yo konnen sè m. Ah bon, sa fè byen menm. Mwen la wi, ebyen, bon m kite nou pale. Ah, ebyen ok, mèsi sista. Ebyen ok, dakò. Ok. Wow. Ti kòkòt sa rete cheri. M pa nan kontrebann pou w ap pale m de chèk. Non, Pè Kolo, chèk m ap ba ou a, sa e bagay chekè pa m bay chèk, chèk pwòp mwen. Kòb mwen, m fè yon blòk chekè, si gen de pafwa m kwaze a moun nan m gen dwa pa vle ba l kòb likid, m ba l yon chèk. Wi lè w ban m chèk la. Kote m ap ay, m kote m konnen pou ban m chèk, sa m pral regle a chèk. Ou prale nan kenenpòt bank la w y ap chanje l pou ou, Pè Kolo. Nan bank, moun yo yo gen mòd yo refè kòb yo, yo lè w bay chèk la, yo wè w, yo di w pa eklere pou chèk. Si chèk la te Pè Kolo, m ap bezwen w, m ap bezwen w tou. M ap bezwen w paske m pral nan eleksyon. M pral nan eleksyon la pou senatè, m ap bezwen w. Sa m fè pou la? M bezwen w pou ban m moun. Pou m ban moun? Pou ban m moun. Antanke w ap fè fo papye, w ap fè fo papye, w ap fè fo papye pou marye nèg, kounye a kon w rive nan palman an, se fo papye, fo papye w pral fè tou pou n al vòlè? Mwen jij granmoun, mwen mete m nan bagay ki pwòp, mete m nan bagay ki pwòp, jij granmoun. Pè Kolo. Fò fè bagay yo pwòp. Okontrè, depi se tè lòt bò a m pral ba nou pi fò. M pral ba nou bèt, m pral ba nou tout bagay. Okontrè la m gon bagay la an pentad, bagay bèt la m gentan fè prepare pou nou la. Apre kon fin se nan tè ou tè tè sa yo ou pran yo, ou pa t konnen ou te bay peyizan yo. Pè Kolo, poze w Pè Kolo w ap nan biwo m. W ap nan biwo m se ou menm m pral fè depi moun yo bagay tè se ou pou al bay ou paske. Se sa nou toujou di wi senatè, senatè, senatè Petyon te di m sa wi, senatè Petyon lè m al poze papye. M al poze papye jij Kanboul. Nan tout lari, gon jenn gason ki bat mwen wi. Ki ban m kou nan lèstomak, jij Kanboul. Ou sonje, talè wi, ou sonje lè jij la, lè w te bay kandida, m t al poze papye pou ou deja. Jij, ou pa t ban m yon senk goud non. Men gon bagay nou te fè pou nou, nou pa janm di sa. Sa l ye? Bagay dlo a k t ap ba nou pwoblèm nan, se mwen ki te bay li pou nou. Non, se kòb taks nou, jij. Se kòb taks nou ki fè tout bagay sa yo. Bon, m pral fè w azèk lòt bò a. Azèk? Bon, m pa konn li, m pa azèk. Sa di moun ki pa lekòl ka azèk? Se konsa nou pran peyi a nou vann nan wi jij Kanboul. Bon mwen m pa ale. Azèk lòt bò a, ou pa ale jan ou pa ale. M vin la cheri. M vin la, m vin swa pou w antere m oubyen pou w delivre m. E m plis kwè nan delivrans la cheri. Paske m pa ka tann ankò cheri. Jezi m m pral delivre w la. Non. Paske de jou an jou m santi m pa ka viv lwen w. E menm ape lwen, m pa ka viv sa yo cheri. Ou pa gen madanm? Sista, pa bliye maryaj la non. Oh ok bebe. M pa tap fè gwosè abi sa cheri. Ok. E pou m di w kounyè la m pral gen madanm. Ah bon? Se ou menm m ap gen. Ou konprann sa? Antouka, se pou di m. Kè m ouvè pou ou cheri. E ou l ap tann. E plas sa wa jwe a la, m pap baw manti. M jalouz anpil wi. Ou di m ou pa gen madanm. Non cheri. Sista sonje m di w pa bliye maryaj la. Ouch Myriam. Sak pase cheri, m tande m di w pa marye? Non, m pa pral marye non. Se yon, m ka di fanmi m ki pral marye, li banm marenn men m pa tap pran l non. Sak pase pranm ou cheri. Ou pa vle prann poukisa sa pase? Ou pa alèz a fanmi an? Non, pa pou sa. M gen ti pwoblèm kòb. Ah. Bebe, ou gen nimewo fanm ou ki pral marye a? Wi. Rele l di ou asepte cheri. Ok, m ap jere tout bagay. Ti kòb mwen di. M ap jere tout bagay cheri. Ou pa bezwen enkyete w cheri. M ap jere tout bagay. Wow. Mwa. Merci beaucoup. Pa gen pwoblèm cheri, ou merite sa cheri. Dakò. E depi kounye a m kòmanse santi m ap viv cheri yon lòt vi ke m pa t janm konnen. Waw! Nou di sa ansanm cheri. Genlè nou konekte. Wi nou konekte cheri. Apati de jodi a m panse nou konekte. E m panse tou se dènye chwa m fè nan vi m tou cheri. M ta swete Bondye pou lonje vi nou, pou nou ka jwi lanmou sa. Pè Kolo. M pa nan azèk la menm, m pa nan azèk la menm. Pè Kolo azèk la bon pou ou. E nap fè yon bagay la nou pral degaje pou nou met yon klèb dèyè a la nou fè yon topi nou fè yon bal Tropicana vin jwe lòt bò a la. Wi m renmen ti tropik mwen. M vote pou tropik la men se pou lòt bagay. Pè Kolo men sa n pral fè. Wap aranje w te mèt aranje w rele nèg yo pou mwen malpougra. Pale a nèg yo mete yon ti fò nou te mèt ale la n fòme yon òganizasyon. M pa gen pwoblèm a malpougra, m ka antann mwen a malpougra wi. M ka antann mwen a malpougra wi. Epi tou mwen menm m ap vini chak semèn m ap ba nou kòb. Men pou chak semèn w ap ba nou kòb, men nan kès leta w ap pran li. Ah monchè, enben nou pou enben yo p ap ban m kòb pou komin mwen an. Y ap ban m kòb pou komin mwen an. Aranje w, yon sèl bagay ou menm a pa ni pa bezwen al bay misye pwoblèm pou maryaj la, paske misye genlè renmen fi sa anpil anpil. Jij, m ap dezobeyi w nan yon bagay, maryaj la p ap fèt. Ou wè m koute w, ou di m, ou wè malpougra, se tèt malpougra m te bay koupe la, ou di m antann a tèt malpougra, a malpougra m ap antann. Mèt la m bezwen nou tout. Ou wè malpougra, m p ap ba w manti misye gentan travay pou mwen twòp. Malpougra gentan travay pou mwen twòp avèk, kòman yo rele ti nonm nan ankò, sa l te voye kote m nan. Paske nou pral chwazi youn pou nou bay marenn tou. Paske nou pa vle marye cheri. Mwah. Ou merite sa cheri. E m panse m pa kwè m pral kouri dèyè okenn lòt bagay ankò, dèyè okenn anyen. Vi a paske ou menm ou fè m santi m posede tout bagay nèt nan vi a cheri. Ak ou menm m santi m waw. Pou m pa di m gen plas mwen nan syèl la men m prèske rive cheri. Bebe, m gon bagay m pral regle tou. So, m pa t ka rete, m pa t ka fè rezistans avèk lanmou an, cheri, fòk m tou pase pou m vin fè konfimasyon an. M pa konnen m prale, cheri. Enben ok, m byen kontan wè w. Sista! Wi? M prale, cheri. Enben ok. Ebyen, m pa konnen, n ap wè. Paske m santi jan m ye la, m pa ka, si w wè m fè 30 minit lakay mwen, kè m kenbe. Tèt chaje, bagay yo anpil. M pa vin la toutan, toutan vre. Non, w konprann? Enben ok, freo. M pa pran anpil tan. M pral met odè. Ban m al avè w. Rad sa fè w byen anpil, cheri. Mèsi, mèsi. Waw. Ban m ranje pou ou. An depi nèg la se vòlè l ye jikanboul, li travay pou ou, ou konnen se vòlè l ye antanke jij, moun sa a, ou pa ka arete li. Tande m, rès sa la von fanmi. Mèt la ban m di w yon bagay, nèg sa w gen kontak menm prezidan wi. E nèg yo si w pèsiste, nèg sa w gen dwa fè w pa menm rete dèyè a wi. Menm mwen m pa ka fè anyen pou ou non. Ban m di w, pa gen pwoblèm non nèg pa anba kout lwi lan. Monchè, m ap ba w kòb la, konbyen m ap m pa jwe non mwen. Kenbe sa, ban m wè. Kòb taks mwen yo. Ah! Kòb taks mwen. Si w ban mwen yo, ou pa mal ban mwen yo. Wi. Bon, men. Bon, 100 dola. Fè nèg rich. Fè nèg rich. Mèt pa m nou ye, mesye. M pa ka gen pwoblèm avè nou. Men, men, kanboul. Mwen se chen alman, mèt ka wa di. Men se pèp ayisyen vin vote nou. Pèp ayisyen vin vote nou. Achte chen alman pou yo pa ka rive ka nou. Ou pral konsa toujou a se. M ap achte chen alman pou ti pèp yo pa ka vin vote nou. Ou pral konsa toujou. Non, mwen m ap achte chen peyi. On sèl bagay, degaje. Pou nou travay mwen mesye. Ok. Sonje m te mèt aranje nan semèn nan m ap ba nou yon bagay. Ki kankou? 100 dola ameriken ou ban mwen an. Ou ban mwen li. Se kòb taks m konn peye ou ban mwen. Ah ben mèt la se sa w te mèt ban mwen. Jij lan mare lanmwe sou kou. Mare lanmwe wi. Ou genlè pa konn ak ki nèg ou jwenn li nan jij. Monchè yon sèl bagay. Aprè maryaj sa w pale ak mwen m di w se kontan m vini. Kòm ou pa ka regle dosye pou. Se ka fè arete w wi. Ki moun? Misye ka fè arete w wi. Misye ka pase pi wo, li ka fè arete w wi. Jij kanboul. Jij kanboul. Ou pa konn ki nèg sa. Mwen di w bagay, misye ka fè arete w. Se mwen k fè maji pou prezidan nasyonal la wi. Se mwen k fè maji, m ka pase pi wo wi. Mèt la bon, m pral tou ekri la, m pral tou fè yon pwosè vèbal. Bon. Sa k genyen menm? Oh, sa k genyen la gran lady? M pa wè w non. Ah, m sonje ou k ap fè bèl moun. M ta di m pa wè mwen anndan m kache. E la w rete? Wi la m rete. Kounya m ap sòti la wi. Sa k pase menm? An palan de sa, mwen bagay pou m pale avè w wi. Ou konn yon demwazèl bò isi a ki rele Myriam? Wi, m konn Myriam. Ou konn Myriam? Oh, bon m di w m konn Myriam, sa k pase? Demwazèl sa manke m dega. Li fè m konnen l ap tiye m pou Dema Fridem. Kòman l ap tiye w pou Dema Fridem nan? Manti mwen, m pa ret kwè sa cheri. E mwen menm m son pa pè chay e m p ap pran sa nan men l. Men sa k pase? Sa k pase? Si gen pou genyen batay la se mwen k pou genyen l. A ki plan w pral mennen genyen batay la? Oh, m ap fè wout granmoun mwen. Ki wout granmoun? Ou konprann sa m di w lan trè byen. Gade, fi a fi, èske wout w ap fè yo, Dema Fridem ap fè yo pou ou? Pou l gen w li menm. Dema Fridem, li pa m deja wi. Li pa w deja? E mwen k bezwen l tou. Ou wè moun ki pa w la t ap toujou bò kote w. Gade w pou kò w w ap mache. M pou kò m. Sa di w m pou kò m? Mache ou pou kò w. Ou wè Myriam sa, m ap fè l mache SS bò isi a. Dayè e sa kwè m poko ale, pou li sèlman m ret bò isi a. Ki pwojè w gen pou Myriam menm? M vle detwi Myriam. Non, pa gen bagay konsa detwi. Ou panse Dema Fidem pral detwi on gason pou ou menm? M pa konn sa w ap di m nan. M te gentan konn sa e sa w t ap di wi. M te gentan konnen. Ey, ban m di w yon bagay, fò n reflechi bagay yo. Wè.